Wi, m gen foto l. Men ni, li rele Èdòk. O! O, Èdòk. Enben e zanmi m li ye wi. Ou ta renmen konn sa m ap fè? Enben, ou konnen mizik soufri fè m soufri, soufrans pa dous. Al pare tann. M ap fè w soufri tou menm jan w te fè m soufri ak tout fanm ou, ak tout ti bèt ou a. Nan badi an, kisa? Ou konn sa k pase Nicole? Si w pa degaje w mennen moun nan badi a ban mwen. M ap pran tout afè m epi m ap kite w nan badi a. Wa degaje w pou kont ou. Kòman pou yo di w la tonton? Wa degaje w, m ap kite w la. Kòmsi jan w pale a kòmsi e mwen ki wa yo. W ap degaje w. Tonton! M gen yon kesyon pou ou wi. Pa pwoblèm mon amour. Ou fè Masya konfyans? Wi m fè Masya konfyans. Ou panse si m pa t fè Masya konfyans li t ap fè w konfyans? Love, ou sûr ke ou fè Masya konfyans? Wi cheri, m anfòm bebe. Cheri, sa w fè? Ah, ou konnen nou la. Bon, mwen pa janm wè w. Ou konnen pitit, nou ret la. Hey, fò m ta resi rankontre avè w pitit. Hey, pou nou rankontre avè w la? Pitit, m tèlman gen zen pou ou. Ban m zen. Pitit, sa w konnen, m p ap tèlman rete non. Wi. Sot ane pase, m pral lakay la. M ap pran, ban m nimewo telefòn ou. Mwen m panse w t ap tou ban m zen an la wi pitit. Ah, m prese, m si m pa t fè zen anba la. Non, pou nou pa ka fè jounen san manje. Yo konnen machann zen ye. Gade, m ap rele w, gade, byen peye m, epi mwen m ap rele w. Mwen pa fè 4 m ap rele w. Jan m te bezwen w. Ebyen, n ap pale. Wi, m ap rele w. M ap rele w pou w ban m zen an. Limena. M ap tann zen an. Limena. An pasan, kot Masya menm? Masya? Bon, m pa gen kontwòl li menm non. Kòman w pa gen kontwòl li a? Nou nan koup, nou fache paske m konnen nou menm nou pa ba nou zen. Masya gen anpil bagay l ap regle nan moman la. Tèt li cho, franchman. M pa ka konprann manmzèl non menm. Ou pa konn manzè gen yon tèt cho li ye pitit. M gen yon kesyon pou ou wi. M ap tande w mon amour. Ou fè Masya konfyans? Wi m fè Masya konfyans. Ou panse si m pa t fè Masya konfyans li t ap fè w konfyans? Love, ou sûr ke ou fè Masya konfyans? Bonswa tonton. Tonton bonswa. M ka chita silvouplè? Ou mèt chita. Tonton, m vin la, m ap ba w lamen ou pa pran lamen an. Pa di m ou toujou fache non. Pou ti sa m te di w avan ya. Men se pou byen w m t ap pale w. Se nan enterè w m te ye tonton. Men èske w konnen tout sa k rive la yo koz ta? Aprè m kontre a Pè Bris. Pè Bris twouve m, l ap antre nan mizè m. Li twouve ke m pa manje, epi l ap vin ban m levanjil la. Tout sa se koz sa wi. Kòman e mwen k koz lan tonton? Si w te fè travay m ba w fè a sa pa t ap rive la. Men m pa fè anyen, kisa m fè ki mal? Sèlman ou pa ka jwenn moun nan bati an, kisa? Wi m fè l konfyans. Menm lè m fè w konfyans non madanm. Masya fon bò, ou fon bò. Ou konn yon bagay ou pa? Kisa tout sa Masya? Ou sanble avèk yon bebe min. Kòm m te peye bagay ki rele mastè a fòmisyon mwen, m wè l ap voye vant li ban mwen. Sa vle di Masya, lè w t ap pale ansanm avèk mwen, ou te gentan gen plan ansanm avèk mastè? M pa konn anyen non, men m jis poze w kesyon an. Non, non, pa fè sa. M konnen w trè byen. M ansanm avè w trè lontan pou m konnen w. Yon bagay di m, paske jan m ap pale ansanm avè w la, se ou konn yon bagay wi. Ou ka pa vle di m li men ou konn yon bagay. Alo. Anben, ann kite sa non. Si m pa rete non, m ap rive anlè a la. Anben ann tou fè ansanm, m tou monte ansanm. Anben ann ale. Ou konn sa k pase, Niko? Si w pa degaje w mennen moun nan badji a ban mwen, m ap pran tout afè m epi m ap kite w nan badji a. W a degaje w pou kont ou. Kòman w ap voye do la, tonton? W a degaje w, m ap kite w la. Kòmsi jan w ap pale a, kòmsi e mwen ki wa yo. W ap degaje w. Tonton! Kòman w tande m di l ap leve, l ap pran tout afè l kite badji a epi li kite m nan mizè a? Petèt yon ti levanjil y ap preche tonton. Li gentan vle abandone. Kiyès ki pral pase mizè a, mwen menm? Tout kote tonton m fè, m ap fè nan mouda l. Matant, dat nou chita la, men l prèske nannuit, ou di n ap soti nou pa janm ale. Cheri nou prale, m gen yon dòk k ap vin kote m. E fò m tann li pou l vin kote m paske l di l bezwen m, m pa konn sa pou l fè m. Se sa k fè m poko ka deplase pou m ale. Fò l ta fè pi rapid wi paske men l ap nannuit. De tout fason l ap vini kanmenm. Lè kwa m panse l prèt rive la. Bonswa medam. Bonswa. Mwen eskize m pou reta. Enben oke. Enben m t ap tann ou. M chita la lontan m ap tann ou. Anfèt, m pa konn kiyès demwazèl la ye pou ou, men sa m ap di w la, m pa konnen si l ka fè yon ti deplase. Sa w konn w ap fè a? Ou fè yon ti avanse w ap tann mwen devan. Tande cheri. Bon, Majori, m fè w tann mwen la, se paske m gen yon bagay ki tèlman enpòtan pou m pale ansanm avè w. M ap tann ou, Mami. Ou te wè m ap pale ansanm avèk Linda, avèk yon moun ki nan vi m, ou trè mal reyaji. W ap pale avè m avèk yon awogan. Anfèt, m vin la pou m kapab mande w yon chans pou m kapab viv ansanm avèk fanmi m. Paske tan pa w la se yon tan ki pase deja. Ou pa wont? An? Pou jan m te renmen w. Ou konnen m renmen w. E poutan, e sa w renmèt mwen? Lè fini, e dòk, ban m di w yon bagay. Lè m ap byen swiv, m te panse se Linda k te pwoblèm nan wi. E pa Linda k pwoblèm nan, yon ti bitch konsa e pou li w ap imilye m nan? M pa wè l. E pou li ou imilye m konsa w ban m tout imilyasyon sa yo? Ebyen Majori, kisa w ap fè Majori? Di m kisa w ap fè? Kòman kisa m ap fè a? Ou bezwen konn sa m ap fè? Ou ta renmen konn sa m ap fè? Enben, pou konnen mizi soufri fè m soufri, soufrans pa dous. Al pare tann! M ap fè w soufri tou menm jan w te fè m soufri a tout fanm ou, a tout ti bet ou a. Ou gen pou w jwenn soufrans pa w menm jan. W ap fè m menas, pa vre? W ap fè m menas? Konn sèl sa m ap di w? Ret trankil. Ret trankil. Ret trankil. A, al chita tann. O, al tann soufrans ou. Soufrans pa dous, tande. W ap zòzò. Al chita tann. Soufrans pa dous, tande. Vini nan tan sa yo, m t ap tann ou, pitit. E leve m ta pral leve m al deyò pou m ka ale. Ou pa fache? Non. Ou pa santi w kanpe twòp, ou pa deplase ankò? Non. Ok. M ta tounen m chita la Majori. Konnen m pap janm mete w chita pou m pa tounen. Menm gen telefòn nan menm yo. Kote sa w di sa? M tèlman gen zen pou ou, on ti tèt zen m vin ba w la wi pitit. Ban m zen, ban m zen. Tann m ta tounen m chita la, se pa ti zen an ki te cho. M konnen men zen, e ti tèt zen an m te vin ba ou pitit. M gon tèt zen pou ou la pitit. Ban m zen. M kontan w mèsi. M tèlman renmen l, mesye fè m damou l. Men e manti e sou blòf li te ye. Kòman sou blòf la? Oh oh! Toudenkou, tout bagay tou chanje. Kòman tout bagay tou chanje? Oh oh. Li gon ti sè l k rele Linda. Li te di e ti sè l Linda, bagay sa yo ki fè l vin ap jwenn yon ti pwoblèm. Li te vin ap aranje sa. Mwen m panse verite. E pa janm sa vre. E pa Linda. Tout dènyèman la m kwaze avè mesye a. A on ti zèl vèt ansanm avè l. On ti manman penbès, ou wè. Talè, talè, ou pa fè l anyen? M di w m tèlman sezi, m wè l tèlman sezi. Gade, m oblije wè l m sezi, m pa fè manzè anyen. Mwen Majori ou konnen an. Majori, ou lach. Ou pa gen foto misye? Wi m gen foto l. Men ni, li rele Èdò. Oh! Oh, Èdò. Ebyen e zanmi m li ye wi.